fè chwa pou m rete isi. Non sèlman m fè chwa pou m rete ann Ayiti, men m fè chwa pou m rete Okap. Non sèlman m fè chwa pou m rete Okap, m fè chwa pou m travay sitou andeyò. M asime l. M deside fè l. M la, m pa gen on pye adwat, on pye agoch, m ap reflechi si m dwe fè sa, si m, non, fò w deside. W gon laj pou rive, fò w klè sou sa w vle fè a. E fò w wè kiyès ki ka avanse avè w. Paske, depi yon moun pa degaje l kon Mèt Janjak pou l itil, gon grenn bagay l ap vin ye, l ap vin yon moun ki nwizib. Mèsi anpil. Yon fwa ankò, m mande nou yon gwo, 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 gwo aplodisman pou konferansye yo. Si gen yon bagay mwen retni nan sa, nan entèvansyon de konferansye yo e ki an komen, se enterè kolektif. Nou dwe mete tèt nou ansanm. Nou dwe aji ansanm. Nou dwe gen des projets de société, donk ki dwe fè nou met tèt nou ansanm. Donk jenès, ann kòmanse pa fè konbit, sa vle di mete men nou ansanm, paske tout peyi chanje avèk moun. Se moun ki fè chanjman, yon peyi pa janm chanje pa li menm. E m konnen jodi a, yonn nan pi gwo dilèm se rester ou partir. Men si genyen yon modèl nan literati la, byen ke se kanmenm yon woman, se Manuel dans Gouverneur de la Rosée. Lè l vini soti Kiba, ki sa l te fè? Li angaje l, e ki sa k rive? Tout moun ki t ap plenyen paske pa t gen dlo, paske sechrès t ap tiye bèt, paske moun pa t ka manje, lè Manuel vini, li ofri vi l, li ofri tèt li pou l te ka chanje sitiyasyon an. Jodi a, si nou ka chita la, mwen ka la, se paske Desalin, Kristòf Petyon, tout ansèt nou yo te goumen, te bay tèt yo angajman pou chanje peyi sa. Alò jodi a, mo angajman sa, li pa sèlman yon mo, men se tout yon filozofi ki mande chak jèn pou enplike yo nan chanjman, nan batay pou chanje peyi a. Alò, yon fwa ankò, m mande nou tout aplodi entèvenan sa yo e n ap pran sèlman twa kesyon. Twa kesyon, paske lè nou fè defo, n ap pran sèlman twa kesyon, rapidman. Mèsi. Alors, les personnes sont priées de passer par devant. E antretan, n ap raple ke liv ekonomis Etzer Emile lan an vant deyò a, o pri de 750 goud. Moun ki bezwen achte l, n ap jis deplase e n ap soti. Non pa m se André Wildes, Kapwa. E m ap prale trè vit pandan m ap salye deplasman tout grenn moun ki prezan aprè midi a. E yonn nan kesyon m yo, kilè, e konsènan avèk madam, kilè lajenès rele fòs? Kilè lajenès se fòs? Poukisa lajenès ki se fòs pa janm pwouve fòs yo politikman ann Ayiti pou ta va envèse granmoun dirijan yo? Mèsi. Bon, mèsi pou kesyon w. Kilè lajenès se fòs? La jeunesse se synonyme de force. Men gon mo ki trè enpòtan nan zafè fòs ki rele sinèji. Sinèji, nou konn wè moun k ap leve fè yo. Moun sa yo lè y ap leve fè, fè y ap leve a, tout fòs yo genyen konsantre sou fè y ap leve. Ou ka toujou fòs, men si kantite fòs ou genyen yo pa sinèjik, li ka pa bay rezilta. E nou sot pale la de pwojè kolektif. On jenès se fòs paske yo gon pwojè, yo gon vizyon klè, sa vle di tout enèji yo konsantre sur cette vision. E m sot di l ankò, gon ti pwovèb ayisyen ki di pipi gaye pa, alò, pa kimen, paske pa gen sinèji. Une jeunesse synonyme de force, se on jenès ki fè prèv de synergie. Sa vle di ke tout fòs yo konsantre sou yon pwen fokal. Nou gen plizyè pwen fokal. Gen pwen fokal ou ka chwazi di w ap konsantre aksyon w nan politik. Ou ka di w ap konsantre aksyon w sou kalite de lanviwònman. Ou ka di w ap konsantre aksyon w sou meyè kalite ledikasyon. Men fòk ou deside. Alò, m pa konnen si nou gen lòt mikwo, gen moun ki di yo pa tande. Oke. Tande kounye a? Oke. Donk, yon jenès fòs, yon jenès ki sinèjik. Si chak moun ap regle afè yo nan kwen pa yo, w ap gen fòs pou tèt ou sèlman. Men ofinal, lè bezwen kolektif p ap satisfè. Paske, lè nou jwenn repons pou endividyalite yo sèlman, sa pa vle di ke kolektif la pral jwenn repons. E m di nou sa deja, m rive nan de peyi kote m wè gen anpil grenn Ayisyen k reyisi. E lè yo prezante w grenn Ayisyen ki reyisi, w ap sezi anpil. Gen nan yo k dirijan inivèsite, ki prezidan lopital, ki prezidan gwo asosyasyon, men se dè endividyalite. Yo pa gen de kominote ayisyèn, menm jan avèk lè Koreyen, lè Chinwa, alò, lè Ewopeyen. Yo fè sa byen. Ou rive nan katye, ou tande le quartier italien. Sa vle di katye sa se Italyen ki ret ladan l. Yo kilti yo, jan w wè E Gesly sot di w la, se kilti yo lè w rive se kilti yo w ap jwenn, se langaj yo w ap jwenn, se konpòteman yo w ap rankontre, se jan yo fonksyone w ap jwenn. Si w pa yon jenès sinèjik, ou vin pèdi nan fòs ou. Epi, ou pa ka ranvèse pèsonn paske ou pa sinèjik. Se menm jan nou konn wè lè levye sou yon chaj ki lou bezwen leve, se yon levye pou itilize. Men levye a ki sa l fè? Se tout fòs ki genyen yo konsantre egzakteman anba chaj ou vle ranvèse a. Men si chak moun ap voye wòch, m ap boule wòch, granmoun ou bezwen ranvèse ap boule wòch. Men si nou tout met ansanm, pour influencer, il faut s'organiser. On ne s'influence pas de façon individuelle. On influence en s'organisant. Merci pour la question. Petèt te gen yon dezyèm pati nan kesyon an ki di poukisa lajenès pa rive mete tèt yo ansanm pou chavire, antre gimè, obstak ki ap bare yo a. Premyèman, m anvi kòmanse pa di genyen de fòmasyon lajenès resevwa ki fè ke li menm li enplante de obstak nan tèt li. M pa konn si sa pa rive nou, lè n ap antreprann de bagay epi w al pale l avèk yon zanmi, epi li di w, O, monchè, bagay sa a se entèl ki kontwole l isit. Ou pa menm eseye, w ale. Chak fwa w al pale avèk yon moun, li di w, non monchè, ou p ap ka, ou p ap ka. Yo ba nou yon fòmasyon, nou p ap ka. Nou menm lajenès, fò nou deside eseye. E lè n fin eseye, si efektivman nou rankontre obstak la, pa nan sousi egoyis, fò nou ka di men ki obstak m te jwenn e pou w chèche kijan w ka rezoud li ansanm. Donk, fò nou kapab retire obstak nan tèt nou ke nou pa kapab. Fò, si efektivman nou ta rive kwaze avèk yon obstak, fò nou chèche ki pi bon fason pou nou mete l deyò. Bon egzanp m renmen pran pa egzanp, si yo ba w yon gwo pen, yon gwo pen pou w manje, yo di w manje l yon sèl kou, ou p ap kapab, ou p ap kapab manje l yon sèl kou. Olye ke w kite pen sa a gate, li ta preferab ke ou rele yon moun pou ede w manje, oubyen fò w ka menm reflechi pou wè ke si m chire pen sa a moso pa moso, m ap ka manje l. Gon tandans pou nou pete kouri fè bagay rapid vit. Li enpòtan pou nou pran tan n, pou nou pran. vle fè. Nou resevwa de fòmasyon de m pa kapab. Tankou elèv la al lekòl, lè w mande l kòman ye lekòl la, li di w, a m pa vle echwe. M pa vle echwe. E ou pa al lekòl paske w pa vle echwe. W al lekòl pou w reyisi. Fò w aprann siksè sou sò. Nou idantifye pwoblèm yo, obstak yo fasil sèlman fò nou gade kisa, ki kote, kijan pou nou rive ladan l. M genyen, ban m di rapid, m genyen apeprè 5 egzanplè liv la. Gen yonn nan yo, gon chapit, liv la rele La participation citoyenne en Haïti, gon chapit ki trete de konbit. Donk, nenpòt moun ki poze kesyon la a, yo kapab resevwa yon egzanplè. Gen de detay, gen de detay ke m pa t ka bay, nou pa t ka bay, gen de dokiman la ou ka al fouye, ou ka al gade. M gen dwa ba w yon eleman, epi se bay pa m nan. Lajenès vle di inovasyon tou. M gen dwa ba w yon eleman la, ou pouse l pi lwen. Nou va ekskize nou paske jan m te di l deja, tan an fè nou defo, alò nou dwe respekte lè nou te bay la. De ce fait, n ap ekskize nou grandman pou kesyon yo. N ap pran dezyèm seri kesyon yo apre. E Kap Ayisyen, mwen mande nou pou nou aplodi chodman Etzer Emile ke nou pral mentnan tande antanke entèvenan. Alo. Bonswa tout moun. Mwen gen 5 moun ki reponn sèlman. Bonswa tout moun. Ya. Bon, e anfèt, mwen poko janm ale nan yon aktivite pou m resevwa yon akèy konsa. M ap di moun Okap mèsi. Bat bravo pou tèt nou. M ap remèsye angajman ensi ke 2 lòt entèvenan yo ki te pase. M te enpasyan pou m kòmanse pale. M gen anpil bagay pou m ta di. Men, se yon pwogram ki gen 3 entèvenan, yo di m ekonomis, n ap fè w siy ki lè pou w pale. Paske gen 2 lòt moun ki vin avan w. Donk se pa mwen menm ki deside ki lè m ap kòmanse pale. Depi yè mwen Okap. Donk m te vle presize pou zanmi yo ki t ap pale de sa. Mwen salye ekip la ki mete gwo travay sa a la. Mwen salye tout jounalis yo ki la, ki asire kouvèti evenman an. Jodi a se 20 novanm, ki se 2 jou aprè 18 novanm. 18 novanm, avanyè, li make 218 an depi batay Vètyè fèt la nan Okap ki te make liberasyon e ki te dènye batay pou endepandans peyi a, premye janvye 1804. Men, depi lè mwen menm mwen fèt, mwen poko janm wè yon selebrasyon de 18 novanm ki fèt nan dimansyon sa k te pase 18 novanm 1803 a. Selebrasyon ke nou fè pa janm a la wotè de sa k te fèt la. Yon ekip esklav revòlte fas a yon sistèm opresyon, fas a yon sistèm esklavajis, yon sistèm kolonyalis, pou yo bay egzanp ke.